Je suis Evans Alexandre. Je vous présente aujourd'hui le pouvoir individuel. Avan m antre nan le pouvoir individuel, m anvi pran yon ti tan pou m rakonte nou yon senp ti anekdòt ke yon otè ki rele Jorge Bucay li menm li te ekri. Yo rakonte ke te gen yon vilaj ki te gen 15 000 famiy ki t ap viv ladan l. Epi, yon wa ki te bon, ki te jis, li deside pou li elimine kesyon moun k ap peye taks, oudimwens moun k ap peye enpo nan vilaj la. Kòm tout fanmiy sa yo nan vilaj la, yo te konn kiltive rezen, ebyen li di, oke, pa gen pwoblèm, m ap fikse yon dat, yon moman nan ane an, pou ke chak moun pote pou mwen yon po diven. Lè konsa, m ap pran tout diven sa yo e m pral revann li, e kòb m ap jwenn nan, m ap itilize l pou pèmèt aske nou ka gen sante, edikasyon, etsetera. Se konsa tout moun te dakò, yo pa t anvi kontinye peye taks. Men lè jou an rive, tout moun a la fil endyèn, yo kòmanse depoze bokit diven nan gwo rezèvwa ki te rezève pou ke chak moun ka vin depoze kantite diven ke yo gen pou depoze. Lè jounen an fini, wa a trè kontan, tout 15 000 famiy sa yo te voye yon reprezantan pou vin depoze kantite diven ki te koresponn a yo menm. Lè jounen an fini, wa a kontan, li santi li fyè pou l wè ke tout moun nan vilaj lan te aksepte reponn a envitasyon sa a pou ke vilaj lan ka grandi, pou ke vilaj lan ka devlope. Wa a fin fè tout bèl diskou li, epi li mande yon sèvant pou pote pou li yon goblè nan diven sa a pou l ka goute nan bon diven ke resevwa de tout 15 000 fanmiy ki te gen nan vilaj lan ke yo pral vann pou anpeche ke moun peye taks. E se konsa, lè li pran premye goblè, li pa ba l okenn sant diven. Li gade, li wè l pa gen anyen kòm koulè diven. Jan nou konnen l lan, nou konnen dlo se yon likid ki inodò, enkolò e san savè. Lè li eseye goute l, li wè l pa gen anyen kòm gou diven. Wa a kòmanse ap poze tèt li kesyon, èske se yon mirak tankou sa k te pase nan nòs Kana, kote Jezi te transfòme dlo an diven? Èske se yon mirak kote ke diven an kounye a transfòme an dlo? Wa a envite tout saj ki nan wayòm nan pou yo kapab vin bay eksplikasyon de sa ki pase an. Aprè tout konsiltasyon, saj yo, yo vin konkli ke chak moun endividyèlman te panse ke si yo pote yon bokit dlo, sa p ap altere, sa p ap andomaje kalite diven ke 14 lòt mil fanmi yo pral pote jisteman nan rezèvwa lan. Lakay nou an Ayiti, nou toujou di depi nan Ginen nèg ap trayi nèg. Nou toujou pè fè afè avèk Ayisyen parèy nou. Depi se Ayisyen parèy nou ki fè yon bagay, nou toujou gen mwens estim pou bagay li fè an. Nou gen yon pakèt konsepsyon de Ayisyen ki jounen jodi an mete nou nan menm sitiyasyon avèk anekdòt ke m sot rakonte nou la. Nou panse ke ti grenn fatra ke nou jete nan lari an pa anyen, paske tout lòt moun yo, yo jete fatra tou. Men nou bliye, yonn pa yonn nou jete fatra ki vin bay gwo pil fatra ke nou jwenn nan lari an. Nou di nou pa vote paske ti grenn vòt nou an, li pa siyifi anyen, li pa fè ladiferans. Pandan ke se devwa nou antanke sitwayen pou nou vote. Menm nan nivo ki pi wo nan politik, nou di se pa premye ze ki kraze nan panye a. Sa vle di, nou panse ke grenn ou menm ki fè koripsyon, sa p ap gen tan kraze peyi an. Sa p ap gen tan deranje peyi an. Men nou bliye ke yon pakèt lòt moun tankou nou menm ap fè menm refleksyon an. Y ap panse menm jan an tou. Se menm jan nan yon legliz, se chak moun ki bay dim oubyen ofrann ki pèmèt aske legliz la avanse. Se kout tanbou, dans chak moun ki fè yon seremoni vodou byen pase. Se chak pwofesè ki konnen ke yon ti moso konesans y ap pote bay yon elèv, li enpòtan, ki fè n ap gen yon bòn edikasyon nan peyi nou. Nou renmen di pou dat tèl moun ap fè tèl bagay, poukisa nou menm nou pa ka fè l osi? Nou enfliyanse pa lòt la ki ap fè sa ki mal. l. Men non, nou pa enfliyanse pa lòt moun ki ap fè sa ki byen. N ap viv nan yon sosyete kote youn ap met pyèj e lòt lan ap met may. Toutan n ap fè sa, linyon p ap janm fè lafòs. Toutan n ap baze aksyon nou, desizyon nou sou movèz aksyon yon lòt, chay lan ap toujou lou, menm lè nou gen anpil men. Sa n panse si n kòmanse chanje fason nou panse? Sa ka rive ke nou panse aksyon nou pa itil anyen oubyen pa gen enpòtans. Men sonje ke aksyon w ka fè yon gran diferans. Antanke sitwayen, an nou sispann rekile devan responsabilite nou. Fòk nou toujou gade entegrite nou. Fòk nou toujou onèt, san panse ak lòt ki pa onèt. E lè konsa, n ap gen anpil sitwayen responsab k ap vin bay nou anpil dirijan responsab. Je suis Evens Alexandre. Je suis un citoyen responsable.